Bonsoir, chéri. Bonsoir. Max! Max! Apa m kite manje pou ou anndan ou pa manje l? M pap manje manje an. Kijan w pap manje l la? M redi m al boule plim ponyèt mwen pou m fè w manje kite pou ou pou di m ou pap manje l. M pa gen dwa di m pap manje manje a? Ki dwa w pou w pa manje l? M jis pap manje l. Ou pa ka di m ou pap manje l? M redi m fè w manje, m al boule plim ponyèt mwen, m chita m fè w manje. Ou konn ki mizè m te pase bò dife a m te fè l? Pou m mete l la pou ou pou w di m ou pap manje l. Kòman w pap manje l la? Mwen di w m pap manje manje a, ou pa bezwen ap fòse m di w m pap manje l, se fini, m pap manje l. Ou sonje, ou sonje sa m te fè w? Ou sonje? Ou sonje sa m te fè w? Talè m pran manje a m savonnen w avè l. Talè, pa panse ti radiyès ou wè w te fè lòt jou a ou wè m pa dwe pou panse figi w m ap achte non. Sèl sa m ap di w, se te sèvis ou bezwen m voye al rann ba ou nan simityè a, m ka fè l wi. M pa konn sa w ap di m la. Mwen menm m pa ka redi m chita m fè yon manje ba ou pou w vini avè l. M pral montre w sa m. M di w m pap manje yon manje ou kole nan kò m a yon manje manje. Èske m di w m grangou? M fè yon manje kite pou ou, pou kareman, pou ou fè m wè ou pa manje manje a. Ki dwa pou w pa manje manje a? M pa gen dwa pa manje li? Ou pa gen dwa pa manje l. Mwen menm, e mwen menm k al redi fè l pou ou, m al boule plim ponyèt mwen pou m fè l pou ou a. Mwen m te ret avè w mwen menm? E rete m ret avè w? M chita m ap pede fè manje ba ou, chak ou vini ou vire do ou, ou vini ou antre ou sòti, ou fè m wè w chita w pa manje manje a. Lè fini mwen menm m ap redi fè manje chak jou pou m ap gaspiye manje, nan tandi sa m ap pede gaspiye manje. Sèl sa m ap di w, m wè w gen yon ti radiyès w aprann mwen nan kay la. Si se te sèvis ou bezwen m fè w al rann ba ou nan simityè a, m ka fè l wi. Max, ban m di w ti pawòl. Ok. Ban m di w pawòl. Ban m di w. Pou mizè m konnen m pase avè w, pou mizè m pase, imilyasyon m pran nan men paran m pou ou, pou m arive fè pòte marasa pou ou, m pèdi timoun yo. Pou mizè m konnen paran m fè m pase pou ou, pou kounye a se konsa w ap aji avè m? Ou pa janm pran konsyans? Ou pa janm pran konsyans pou wè jan w ap viv la pa bon? Ou pa janm pran konsyans? M tande w di konsa, m retire w lekòl. Mwen, mwen pa retire w lekòl, ou retire tèt ou lekòl. Se pa mwen ki retire w lekòl. Dayè mwen menm, se ou menm ki te kole nan kò m maten, midi, swa, ou plede ap vin lakay mwen, m te di w fè yon poze, ou pa t tande, ou pa t wè. Tout lajounen, depi w vin lakay la, se sou do m sèlman w rete. Kounye a w pa ka vin di m retire w lekòl, ou retire tèt ou lekòl. M pa retire w lekòl mwen menm. Monchè, nou menm gason, an, jounen jodi a la, e mwen menm, e mwen k retire tèt mwen lekòl, ou bliye vit. Ou bliye vit wi, ou bliye vit. Jounen jodi a la, e sa w di m pa vre? E sa w di m? Toutan m sou ban lekòl mwen, ban m telefòn an kachèt pou m ap pale avè w anba ban. Kounye a, e mwen k retire tèt mwen lekòl, pa vre? E pa ou k retire tèt ou lekòl? An, mwen k retire tèt mwen lekòl. Se mwen ki t al pran lekòl la, m te di w kite lekòl la vin jwenn mwen? E mwen, ou bliye lè w te konn ap ban m telefòn an kachèt pou w te ka pale avè m nan, m al kache tèt mwen anba ban pou m pale avè w la? Ou pi pa bon. Ou bliye jan manman m te konn ap imilye m, bat mwen pou ou? Ou bliye tout bagay sa yo, Max? Poukisa w pa di m se lekòl paran w voye w, pa ba w telefòn nan ou p ap pran l? Atansyon tande Max, Bondye fè w konn kiyès yo rele m ka pwanyade w wi. Wè pou m ta kite w gen yon lòt fanm deyò, se sou fiyèl mwen pou w ta pase. M ap pwanyade w pou mèt ou. M ap fè w al wè, m ap fè w al wè fanmi w yo nan simityè a. Ou bliye vit. M pale w sèlman. Se sou fyèl mwen pou w ta pase. Sou fyèl mwen pou w ta pase. M ap, m tou di w sa, m ap pwanyade w. Sou fyèl mwen pou w ta pase. W ap poze w.